Bonjou, bonswa, non pa m se Dim François, mwen kontan ansanm avèk nou la pou m avè nou jodi a la, m pral pote yon bèl ti videyo pou nou ki pral pale nou kòman nou lè yon moun resevwa yon mesaj voice sou WhatsApp epi n ap tradui li alekri. Paske gen anpil moun ki gen telefòn ki pale twò fò, gen dwa resevwa yon mesaj, gen yon moun ki bò kote l, li pa vle tande mesaj la, parapò moun nan ka tande l tou, epi li pa wè kijan pou l fè pou l jwenn li, kò l nwi l, epi an menm tan, m pral montre w jodi a kijan ke ou kapab resevwa li, epi w ap tradui li alekri, w ap wè li an tèks, kòman w ap kapab satisfè. E m di nou tou, si nou kontan videyo a, abòne chanèl la, like, ankouraje nou pou n kapab fè plis rechèch pou nou. N ap travay pou nou, n ap pote pou nou. Apre poz la, n ap pote videyo a pou nou nòmalman. Pou n kòmanse videyo a, n ap gade tout kote yo, pou nou se nan WhatsApp la, nou pral antre. Aplikasyon n ap bezwen pou n fè sa, se yon aplikasyon ki rele Transcriber. Transcriber a, ou prale sou Play Store pou w ale telechaje l pou w kapab pran l. Ok, pa egzanp, m ap pa di w, nou prale la, ok, m pral kòmanse, nou antre nan aplikasyon WhatsApp la, epi Transcriber a tou, mwen pa gen link pou m kite pou nou, fòk se montre pou m al montre nou, nou prale antre sou Play Store. Nou antre sou Play Store, n ap wè link lan la, n ap wè aplikasyon an la. Nèk tape Google, Transcriber, li te deja la deja. Ok, nou chèche l. Ok, men aplikasyon an. Bon, mwen menm mwen te deja genyen l deja. Kounye a la, wè li make met ajou. E mwen menm mwen pa bezwen met ajou paske mwen genyen l deja. Epi mwen kapab, mwen sòti sou li. Mwen sòti sou li kounye a la, mwen pral kòmanse videyo a avèk nou. Se WhatsApp la sa, nou rantre nan WhatsApp. Pandan se tan nou antre nan WhatsApp, kounye a la, nou gen yon moun ki voye yon mesaj voice ban nou. Mwen pran egzanp lan la, mwen gen mesaj voice sa, mwen pa vle tande li, kisa m fè? Mwen bezwen wè l pa ekri. Li tèks mwen, ou peze dwèt ou sou li. Ankò, nou tape dwèt ou sou li pou li konsa, epi ou nèk ale antre nan 3 ti pwen an. Epi ou antre nan pataje. Nou pataje li, ou al pataje l sou aplikasyon ou te enstale ki rele Transcriber a. Kounye a ou antre nan aplikasyon an. La ou pataje l sou li. Kounye a la li menm menm, l ap verifye. Kounye a la wè, li ba ou kisa voice la di w. Wè, voice la di w, alo, bonjour, bonjour, comment tu vas? Tu vas en forme? Comment tu connais une autre très bien? Comment tu vis? Tu aurais une maladie? Ok, se sa voice lan te di, epi li ban nou nan lè a. Nòmalman nou wè l. Konprann? Se konsa, se bèl videyo sa mwen te pote pou nou, ki te vrèman enpòtan, ki trè bon. Epi tou, mwen te kwè n ap renmen videyo a. Epi, pa bliye like videyo a, pataje l, epi abòne.